tout zanmi nan 4 kwen mond lan, jodi an se madi 28 mas 2023, se bilten an ki antre lakay ou nan mikwo a se zanmi w Angeline Michel, redaksyon Jackson Junior Rainville, kameramann Gaënty Emmanuel. Lapolis devye byen bonè madi 28 mas 2023 yon kidnapin nan zòn Pòs Machan. Pandan entèvansyon polisye yo, yon polisye ta mouri lopital, Youn nan moun bandi yo t ap kidnape yo pran yon bal nan pye. Pakè Pòtoprens ki gen nan tèt li Jacques Lafontant ki pa sètifye pou CSPJ, retire jounen lendi 27 mas 2023 manda pou arete ansyen polisye, manm Fantom 509 e SPNH la, Yanick Joseph e an menm tan leve entèdiksyon ke madanm nan te genyen pou kite peyi a. Jij Jean Rener Morin mete yon manda entènasyonal dèyè ansyen direktè bnPAD la, Patrick Norame pou wout kwoche li fè ak lajan leta. Blanchiman pou site kèk nan akizasyon yo, selon enfo yo, jij la mande Interpol tanpri ede li jwenn mesye a. Plizyè moun nan vil Ench denonse ajan imigrasyon ak imigrasyon vil yo ki ap fè move zafè nan biwo yo. Selon sa moun yo fè konnen, si w pa gen referans yon gwo zotobre nan vil la, ou dwe gen 50 mil jiska 100 mil goud jis pou fè yon foto paspò. Selon fanmi 2 otaj ayisyano-amerikèn yo, se zòn Matisan yo ye. E yo rete kwè se nan baz Ti Lapli Gran Ravin. Dimanch pase a, kidnapè yo te pèmèt Jean Duckens Toussaint ak madanm li Abicaël Toussaint pale ak fanmi yo pandan mwens ke 5 minit. Yo kidnape moun sa yo depi samdi 18 mas. Nan peyi Meksik, pou pi piti 39 moun mouri, 29 lòt blese nan yon sant kote yo mete migran nan vil Juarez. Sa rive aprè yon gwo dife te fin eklate nan sant sila. Selon enfo yo, se menm migran yo ki mete dife pandan yo t ap pwoteste pou yo pa voye yo tounen nan peyi yo. N ap remèsye tout moun ki t ap swiv nou pandan n ap di nou pa bliye abòne ak nou sou Facebook, Twitter, epi pataje nouvèl nou yo ak tout zanmi, fanmi. E si w ta vle antre an kontak ak nou, ka fè 36 23 44 04, 40 90 57 87. Remèsiman espesyal avèk tout ekip Echo Jounal lan.